Ann nou di beni swa Letènèl. Ann nou di Jezi vivan. Ann nou di Jezi reyèl. Ann nou di Jezi reyèl. Ann nou di Jezi kapab. Ann nou di Jezi kapab. Ann nou kanpe sou pye nou pou nou li pasaj sa a. Se Estè chapitre 5. Estè chapitre 5. N ap li pasaj sa a. Le troisième jour, Esther mit ses vêtements royaux. Pou leson ke w aprann nou atravè les Saintes Écritures, atravè lavi, atravè nos relations, Seigneur, relasyon endividyèl, relasyon kolektiv, Seyè, w aprann nou anpil bagay. Men il arrive ke nou pa gen memwa, nou bliye si fasil. Paske nou gen dè eleman, nou gen dè evenman ki pase otou de nou, ki ta ka kite pou nou dè leson a aprann. E nou ta ka dè elèv enstwi a lekòl di mèt. Men malerezman, nous n'avons pas de mémoire. Nou ka di, nou bliye w si fasil. Seyè fè nou gras. Nou de ti grenn k ap tande pawòl, kòm nou pa dè relijye, dè abitye a legliz, men dè zòm e dè fanm a la rechèch de la verite. Se ta vizyon nou sa, se ta pwennvi nou sa. Nou konnen gen anpil ki fè yon pwofesyon de mache a legliz, men sa pa regle anyen. Yo toujou menmman parèyman. Men nou mande w tanpri, de ti grenn sa ki vle fè efò, ba yo men e mete yo si le rivaj pou yo sòti dans l'océan de la vie. Se lapriyè n adrese devan w, o non e par les mérites infinis de Jésus, lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Merci. Lapè Bondye avè w. Nou kapab remake sa sa vle di. Sa sa vle di lè yon moun reponn prezan e nan non l, nan plas li. Nou gen yon boulvès pami nou, le pli souvan, se ke chak moun prese, chak moun ap kouri. E sepandan, kouri prese pa regle anyen. Gen moun ki kouri prese, men li pa menm konn kote l prale. Ou konn ap kondi yon machin, ou wè yon lòt kavalye double w, epi la l ap pake. Ou mande poukisa misye prese konsa? Kote l prale? Li kwaze w, fwap! Epi li chit. Misye t atann ou pase, li pa ta bezwen ap fè tout bagay sa. E yo toujou di an matyè de sajès, moun k ap prese a pa pral okenn kote. E lè polisye yo rankontre moun k ap fè speed, li konn fè yo fè yon ti kanpe pou kèlke tan. Epi aprè sa, e tou depan de karaktè polisye a, tou depan de nivo metriz li tou, e li konn di w mèt ale. Ou konprann? Paske gen anpil nan nou ki prese. E depi lekòl y aprann nou ke rien ne sert de courir. Si lekòl y aprann nou sa, lekòl de la vie, men a lekòl, a lekòl de Dieu, konbyen plis? Gen nan nou ki tèlman prese, nou double moun, nou pile moun, nou tèlman ap kouri, nou pa gen tan menm pou n ekskize moun nou pile a, tèlman nou prese. E sepandan, lè w ap swiv la méthode de Dieu, li pa t osi pridan pou n ap pede kouri konsa. Paske gen de moun ou konn, ou te wè l lè l ap kouri a, a vitès l ap kouri, epi lè w rive ou wè se la l kanpe. Ou di, men poukisa l t ap pede kouri konsa, en? Poukisa l t ap pede fè tout eksè de zèl, kouri, e janbe moun, sesi laba, epi gade li. Monchè, m te gen yon gran frè m, yon gran frè m, pitit papa m, nèg konesans, nèg prepare, nèg fò. Men nèg, lè lide l di l, li chante yon ti chan levanjil. Men l pa nan kòkòda a Bondye. Misye te fè yon mezon dafè, misye fè yon mezon dafè, e Plàn, Plàn. Misye gen gwo posiblite materyèl. Nèg konesans, misye fè pwosè a yon blan, l genyen blan an. Nèg lajan. Men misye ap gade levanjil kòm yon ryen. Se bò lakay li m toujou pase, m al legliz. Gen lè l pa menm bezwen m menm, l ap pede rele m. M pral wout m sou vye wout legliz mwen, m prale nan tout vye wout mwen, m ap mache. E te la, te la! Li pa menm bezwen m. Men poutèt men misye plen, li gen posiblite an abondans, l awogan, e li wo. Nèg sa achte yon antèn televizyon nan katye bò lakay li. Fò ta di genlè se yon stasyon radyo li fè. Tèlman antèn ekstravagan. Men misye pa ka konprann anyen de levanjil. Men nan posiblite materyèl misye genyen an tou, misye gen yon mank de respè. Li gen yon mank de respè pou les gens autour de lui. Li pale avèk awogans, li vekse moun, li antre nan vi prive moun, li joure moun an piblik. Li fè tou sa l vle paske men l plen. Gen de lè m konn nan atelye m ap travay epi misye voye yon demachè vin rele m. M al rele telò pou m al rele, alò se gran frè m, ou konprann? M gen yon respè parantal pou li. Voye rele telò pou li. Epi lè m pa parèt, m di m telò, se pa frè w la k rele w la non, se òm dafè a k rele w. M gen kèk zouti la m ap vann, ou mache ak kòb ou. Se pa frè w ki rele w non, se òm dafè. Monchè vrèman, frè m sa a, bon, se yon frè m ta renmen pou l ta la jodi a, men malerezman, il est parti lontan. Frè m sa a, misye tèlman awogan, e les gens du quartier se complotaient contre lui. E nèg yo met tèt ansanm, ou konn lè mechan met tèt ansanm pou regle yon bagay, menm si yo pa byen vre, menm si se yon amitye an aparans, men gen yon bagay yo vle regle. E yo fon kò nan katye a pou met do misye atè. Misye pa gen Bondye, li gen lajan vre, li pa gen Bondye. M jwenn anpil nan nou ki legliz, men nou manke konprann enpòtans de Dieu dans ta vie, dans votre vie. Lè paran nou gen 10 kòb epi n ap flechi devan l paske l gen 10 kòb, kòmsi li menm li pran nou kòm en ryen epi nou konnen nou se en ryen tou. E pa vre monchè. Li gen lajan ou menm ou gen Bondye. E lè nou rive nan kafou a, kafou yo rele a la croisée de chemin an, ya konn kiyès ki te gen yon bagay reyèl. Paske lajan pa reyèl non. Lajan, renome, gwosè, konesans, yo yonn pa reyèl, paske yo konn pouse zèl. Yo pouse zèl y al kite mèt yo wi. Lajan, gwosè, konesans, renome, pouvwa, otorite, yo tout pouse zèl. Flach! Monchè frè m nan vre, yo rive nan yon degre yo pral met do misye atè. Yo voye yon demachè malveyan vin kote m. Yo di m konsa, frè w la ap mouri wi tande. Frè w la ap mouri e li pa gen rechap pou li, l ap mouri. E jan nèg la di m sa se yon bagay si. M met rad sou mwen m al kot frè m nan. M di frè m nan, monchè w nan yon gwo lit papa. Jodi a telò nèg yo dèyè m vre wi. M di ou pa ta ka remèt Jezi batay la? Misye di telò m p ap fè lach sa a. Nèg yo se nèg a pye, mwen m se nèg vwati. Lè yo konnen m la, m gentan lwen. M p ap fè lach devan nèg yo. Monchè, finalman nan pa fè lach la, nèg yo met do l atè. Frè m nan mouri. Frè m nan mouri pandan m sot preche yon revèy nan Fontamara 43. E pandan m al nan stasyon Gonayiv epi m tande y ap pale de lamò a. Yo pa konn si se frè m, yo pa konn si se gran frè m, yo pale anpil de lamò a nan bis la. Epi m bese tèt mwen, m ap tande, m ap tande, m tande sa tout moun di. M tande kòmantè yo fè. M ap reflechi, se vrè, monchè, lè w nonm pa gen Bondye, ou pa konn ki lansèt k ap antre nan kou w. Li nesesè pou w ta gen Bondye, e w ta di mechan, e pa vre. Men frè m nan pa ka di sa vre. E yo lanse frè m nan, li mouri. M t ap gade frè m nan enstale nan sal datant de yon lòj. Yon nèg bouyi, yon nèg skandal! Men anfème nan kat mòso planch. Yon aprè midi. Kot lajan yo? Li gon lannsè, li gon kanntè, mezon dafè, lajan. Lè misye mouri, kay li pran dife. Tout byen l yo ale. Frè m nan ale. Mes bien-aimés, nous avons besoin d'un trésor durable. Yon trezò nou ka mache avè l e kote nou fè, nou ka fè avè l. E se la le trésor réel, pa vre? Le trésor réel. Enben frè m nan ale. Pitit li dispèse. Li gen yon pitit li pran 3 mwa prizon. Yo bat li nan prizon an. Yon lè pandan m Pòtoprens mwen misye parèt sou mwen, misye di tonton, tèlman yo bat mwen nan prizon an, tout dan nan bouch mwen sekwe. Ebyen frè m nan vrèman Li te gen anpil posiblite, men malerezman, il n'avait pas Christ. Le laissez-passer. Se Kris ki lese pase. Petèt ou menm ou ka pa imajine oubyen ou ka pa valorize la valè ki nan men ou. Paske ou pa fè otan de sakrifis e pou kenbe sa. Gen pami nou ki bay plis valè a dyòb li ke Bondye l. Gen pami nou ki sanse tèlman gen kontak a dyòb li, pou li se dyòb li ki Bondye l. Ou konnen gen pami nou otorite, kòman m ta di sa, otorite travay la gen sou nou, Bondye pa genyen l? Ou pa ta panse sa? Gen nan nou pouvwa ke patwon travay la oubyen bòs travay la gen sou nou, Bondye pa genyen l. Gen nan nou ki eseye kenbe kontak a travay nou. Nou konn legliz la la, travay nou konn kote nou ye, li ka rele nou nenpòt ki lè. Ou pa konn tande selilè fòn sonnen nan asanble a, ou poko tande sa? Ou poko tande bipè vibre? Y ap chache w, paske w se yon pyès. E Bondye pa gen tout pouvwa sa sou ou. E tandi ke patwon an, li jwenn ou tou pare. Patwon an, kisa k fè l fou pou ou konsa? Paske ou gen konesans, ou gen kapasite, ou gen valè, ou gen konesans. Se pa menm ou menm li fou dèyè w la non. Li fou dèyè valè, dèyè randman. Ou konn pral lage travay, li di w ret fè dòb chif. Paske l ap bezwen w. Paske sante a la, paske souf la la. E tandi ke Bondye pa gen tout otorite sa sou nou. Yon Bondye k travay tankou bèf boure. Yon Bondye tout jounen l ap travay. Deklase non, ret non, retire non la, mete non la, retire non la, mete non la. Al reprezante pou ou nan de reyinyon kote y ap diskite lavi ou. Epi Bondye ap deplase de zanj pwisan. Al nan reyinyon an, al kanpe lè yo site non entèl pou l reponn prezan, epi yo soti son fòs ki reponn la. M t ap li yon pasaj nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik 32, 33, 34, pandan m t ap li, epi m ap gade aprè tout bèl bagay Ezekyas fin fè, repare la mezon de Dye, epi Ezekyas E rasanble lè Levit, rasanble lè sakrifikatè pou pirifye le tanp, pou pirifye la mezon de Dye. E pandan Ezekyas ap fè gwòsè travay sa a, Ezekyas pwòp. Ezekyas reyini lèzòm e l di l pral fete yon fèt an lonè de Letènèl pou tout moun apòte lè ofrann e lè dim volontè. Yo di pèp la pote bagay, tèlman pèp la pote bagay, gen twòp, gen an abondans. Epi nan moman sa a, Ezekyas kanpe devan Bondye pwòp konsa, epi Sancherib pèdi ekwazandye l, l al mande yon nèg konsa batay. Yon nèg k ap ranje afè l a Bondye, epi gad ki moun w al mande batay. Tande, pandan m ap benyen talè a, e m gon bagay ki vin nan tèt m epi m ri. Ou konn sa m ri a? M ri nan dwati avèk Bondye. Epi pou mechan ranje kòl lap ensilte w. Ou tande? Nan dwati, alò m pa di dwati oubyen nan relasyon oubyen nan entegrite oubyen nan fidelite oubyen nan soumisyon w avèk Dye, epi pou se lè sa pou moun chwazi pou l ap anmède w. Gade, gen yon tèt a tèt ou gen ak Bondye, epi se lè sa yon moun chwazi pou rann ou lavi enposib. Ou konn ki moun k ap ba l repons lan? Gade, lè m ap li pasaj la, e Sancherib, e m mande kiyès k ka delivre pèp sa anba men m? Epi yon nèg ki tèl fin repare mezon Bondye, yon nèg ki mete mas nan idòl, kraze lè wo lye, yon nèg k ap fè yon gwo travay konsa, pou se li ou chwazi pou anmède? Oh! Gade, Sancherib voye de gwo mesaj. Li voye yon premye mesaj bay pèp la. Li di pèp la, pa koute Ezekyas, k ap vin pase nou lòd pou nou kwè nan Bondye. Nou pede vin kwè nan Bondye, paske nou pa gen moun k ka delivre nou anba men m. E sa Sancherib di. Li voye yon dezyèm mesaj bay Ezekyas menm. Ezekyas rele de sijè, de gad de kò ki avè l. Li di yo, mesye, avèk nou, c'est la main de Dieu. Avec eux, ce sont les bras de chair. Ou wè konfyans li. Epi Sancherib ap mache vini pou l vin kraze brize. Epi Letènèl ap obsève dosye a. Ala bèl bagay! Lè moun nan men Bondye. Ou gon pàn Bondye, tande. Gen pami nou ki gen pàn Bondye. Se sa k fè nou tranble, kè n sote, kè n kase, nou gon pàn Bondye. Olye ou ta mache jene, lapriyè, fè vèy de nwi, ou wè si w ka ranje bagay la Bondye, pou wè si pàn Bondye a ka leve. Imedyatman pàn Bondye a fin leve, ou mèt di ènmi an li mèt avanse. E a vitès ke l vle. Paske lè m ap gade pasaj la, Sanchérib reyini tous les vaillants pour avancer contre Ézéchias avec le peuple de Juda et le peuple d'Israël, peuple de Jérusalem. Letènèl sèlman kòmande yon grenn zanj ki blayi tous les vaillants de Sanchérib, san Ézéchias pa voye menm yon wòch. E lè ou gade ou wè des vaillants, des hommes de guerre, des hommes ki gen kapasite de tire lepe, yo blayi atè an kadav, an mò. Sanchérib tonbe nan wont, e l vire dans la honte. E Ézéchias venkè. Men sa sa vle di lè moun ranje afè l a Bondye. Men sa sa vle di lè moun repare la route de Dieu. Ou gon pàn Bondye ki yon fwa k fè vye rèv sa yo. Ou gon pàn Bondye. E pàn Bondye a kote l soti? Li soti le fèt ke gen moun ou pran kòm zanmi se pa Bondye k ba ou l. Ou konnen nan relasyon, nan chache zanmi, nan ramase fatra, ou zanmi avèk de moun ki kòm yon entèmedyè ant ou menm e dyab la. Paske gen moun ki nan kòlèt, se pa Bondye k ba ou l. Kote w jwenn li? Ki yon fè ap mache a entèl? Gen moun menm adrès ou li pa t dwe konnen. Ou pa t konn sa? Gen moun, li pa gen dwa pou telefòn lakay ou te sone pou se li k rele. Sa nimewo telefòn w ap fè nan men l? Men nan mache ranmase yo, n ap travay menm kote, nou ret sou katye. Hein? M ta renmen w konprann yon bagay nan Bondye aswè a. Gen moun ki tèlman presye pou Bondye, Bondye jalou pou li. Ou konn sa k rele jalouzi? Nou konn sa k rele jalouzi, mesye dam? La jalousie de l'homme et de la femme. Ou konn lè mesye a jalou madanm ni, li pa fè madanm ni konfyans menm a frè l. Ou konn sa k rele jalouzi? E m ta di w gon jan w presye pou Bondye, gen moun Bondye pa vle w mache avè l. E sa m ap di a, e pa mwen menm k ap di l nan sans eksè de langaj. Ou konn lè predikatè ap preche, lè pawòl ap vini, li gon eksè langaj, li di tout bagay, voye pawòl. Non, sa li nan Bib. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, le vèsè 35, w ap konprann sa m ap di a. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, le vèsè 35 a kontinye, ou pral wè la manifestation de la jalousie de Dieu à l'endroit de son serviteur. E yon jalouzi vyolant. Pandan w ap wè l, ouvri Bib ou devan w pou w wè dega Bondye. Nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik, chapitre 20, allant du verset 30, 35, konsa. Èske w la? Èske w wè l? 2 Kwonik, chapitre 20, verset 35 à 37. Il dit, après cela, Josaphat, roi de Juda, s'associa avec le roi d'Israël, Achazia, dont la conduite était impie. Il s'associa avec lui pour construire des navires destinés à aller à Tarsis. Et ils firent des navires à Étsion-Guéber. Alors, Éliézer, fils d'Odava, de Marécha, prophétisa contre Josaphat et dit, Parce que tu t'es associé avec Achazia, l'Éternel détruit ton œuvre. Et les navires furent brisés et ne purent aller à Tarsis. La jalousie de Dieu manifestée entre Josaphat et Achazia, Letènèl kraze batiman yo, ki la manifestation de la jalousie de Dieu. E gen de bagay ou fè, gen kèk amitye ou fè, si w wè Bondye pa dan anyen, konnen Bondye voye w jete. Gen de moun ou antre nan kòlèt li, ou wè Bondye pa menm ba w yon move rega, konnen Bondye pa bezwen w. Ou konnen gen moun ki chè pou Bondye. M pa konn si w konn wè lè chat la nouris, kijan l vyolan pou sove ti chat yo. Se konsa Bondye, lè w fin rachte w de gran danje, Bondye kouvri w avèk yon manto de jalouzi. E gen moun Bondye pa vle w antre soti lakay li. Gen moun Bondye pa vle w manje menm rès manje l. E gen moun Bondye pa vle lajan w melanje a lajan l paske w se yon moun ki presye. E gen yon kote Bondye arache w epi l plante w yon kote nan nouvèl pòs. Bondye cheri w epi Bondye kouvri w avèk yon manto de jalouzi. E gen de kote Bondye pap ba w dwa menm pou al chita la al bay blag. E gen kèk amitye Bondye koupe pon pou pa gen ale retou. Li kraze pon an, chak moun ret on bò. Ke sa k o nò rès o nò. Sa k o sid rès o sid. Sa k a lès rès a lès. Sa k a lwès rès a lwès. Bondye kraze pon an pou gen kèk amitye ou wè k kraze. Petèt ou enpe charnèl, ou manke lè zye espirityèl pou konprann e men sa k antre nan mitan nou ki kraze sa a. Gen de moun Bondye konn kraze w avè l, ou chagren, ou kriye, ou regrèt, sa fè w mal. Petèt, avèk lè zye espirityèl, ou va konprann milye sa a. Gon pèsonaj k antre nan mitan nou epi fè. Petèt m pa konn si w konn swiv nan lit sovaj, lè abit la rantre nan mitan 2 boksè yo, lòt la vle kraze lòt la, lòt la vle fini a lòt la, epi abit la, li deklare yon trèv pou lòt la al koule tèt li, al souke yon ti dlo nan bouch li, paske si men sa pa vin nan mitan nou, jan eleman sa a pa sayi w la, gen lè l soti pou chante antèman w. Èske w konprann, byeneme? M ta renmen w konprann sa sa vle di lè Bondye cheri yon moun. Petèt kòm anpil nan nou legliz, nou drive amitye nou ak kikonk. Nou pa konn si se yon moun Bondye cheri. Bondye gade w tankou fiyanse. Jalouzman l ap gade w. Ou menm ou antre nan nenpòt kòkòday, nenpòt moun vin lakay ou, bay blag nan salon, ou pale anpil, di nenpòt vye koze. Ou pa wè gen de moun depi w rankontre avè l li mine w. Ou pa jwenn lavi nan li. Lèv li kòmsi gon venen daspik. Menm an blag l ap pale epi l ap deranje w. L ap griyen dan epi l ap domaje w nan griyen dan. Sa se yon zouti dyab. Sa vle lè w se moun Bondye, ou gen kolonn ou. Ou gen kòkòday ou. Nou di alo pou tout moun. Men nou gen moun kè wi. Ou pa wè gen de moun lè w rankontre avè l, separasyon difisil, si w prese, pa al lakay li. Si w prese, pa ouvri yon konvèsasyon, toujou gon tande non, tande non, tande non, tande non. E nan tande non sa a, monchè w a bliye si w gon bagay ou pral achte wi, paske moun sa se dezyèm ou menm nan. Se dezyèm ou menm nan. Alò m ta renmen w konprann sa e pou w souliye l e respekte l, sele l. Paske gen ou mèt wè l legliz la, nou pa menm kategori. Ou mèt te wè l ap chante bat men legliz la, men nou pa pri nan menm filè. Paske mistè levanjil la oubyen senbòl levanjil la, se yon filè ki jete nan lamè e ki ranmase pwason de tout espès. E nan menm filè sa a, w ap jwenn plizyè tip de pwason, men nan menm filè, nan menm filè. Gen moun, ou rankontre avè l pou la premyè fwa, ondirè nou te gen yon amitye de vyèy dat, paske nou nan menm filè. Talè ou wè l la wi. Ou poko al nan misyon, e lè w rive an misyon, 8 jou fa moun yo, epi gen yon dlo nan je, gen yon al kondi, gen yon pa ka rete, gen yon mache pre, gen yon adrès, gen yon te. Depi ki lè w abitye? Gen yon bagay, gen yon chèn, gen yon lyezon. Gade, m sonje gen yon evènman ki te pase pandan m al an misyon Benè. M rankontre yon demwazèl. Pou la premyè fwa m rankontre l. Gade demwazèl la gentan vin sou mwen, li pale avè m tankou papa l, li di m tout vi l. Premye fwa wi. Li di m l apral fèmen nan yon chanm kay ansanm avè m pou l rakonte m vi li. M di, o, depi kilè li rekonèt mwen? Ebyen, il semblerait que nou se pwason nan le menm filè. Li rakonte m tout vi li. Tout abi, tout mechanste yo fè l nan zòn Benè. Premye fwa m al Benè, wi. E lè l fin pale avè m, epi m rete, gade li rete sou kè m. Demwazèl la rete sou kè m. Epi lè m vin Pòtoprens, m ap fè de demach pou m wè si m pa jwenn kèk travay. Paske li di m yo te ba l fè yon ti lekòl, yon lekòl misyon, yon ti kras monnen k pa sanble, epi yo revoke l ankò met sou li. E gen yon frè levanjil, yon frè levanjil ki vin pale avè l. Manman frè levanjil la twouve frè levanjil la twò pò e twò wo pou pale a sa. Se pa de pami nou frekansite nan mitan nou non. Moun Bondye pran ba k ap vin imilye moun. On jou ou menm tou ap imilye moun. Ou pa sonje kote Bondye pran w, ou pa sonje lè w te konn ap kache pou lave, menm ou menm tou ap imilye moun. Menm lè w tè tout moun ap imilye moun, se pou te leve men w di ou menm ou pa ladan. Ou menm, ou pa sonje se atè Bondye pran w? Ou pa sonje te voye w jete? Ou pa sonje te mete w deyò malonètman? Epi menm jouk ou menm tou ap imilye moun? Ou ta kite yon lòt moun fè, e pa ou, e pa ou. E m fè de demach pou m wè si m ap jwenn yon djòb pou demwazèl la, paske dèyè a, li pa bon dèyè a. E Bondye wè demach la m ap fè a, epi Bondye fè yon demach pa l tou, li retire l dèyè a Benè, epi l vin avè l Pòtoprens. Li mete l dèyè wotè de Fontamara 27. Epi yon apremidi, mon sè, yon frè levanjil parèt, men se yon pastè misye ye wi. Epi misye, m wè misye parèt avèk valiz li. Li di m, Frè Telor, e Lesenyè di m pou m mache avè w, kote w pase? Yon pastè li ye wi, mwen menm, se yon frè levanjil m ye mwen menm. Valiz li, epi misye ap mache avè m. Li ap mache avè m. Men kite m di w se moun, tande. Sèvitè sa k vin a valiz li a, vin jwenn mwen pastè l ye a, misye se yon krèm moun. Yon esans moun. Genlè lè Bondye t ap fè misye, Bondye pran sann. Èske nou konprann? Monchè, lè m ap suiv pastè sa a, m ap suiv pwofil li, ajisteman l, pawòl li, langaj li, lapriyè l tou. Epi m di nan kè m, pastè sa a sanble a sè Benè a wi. Nan kè m, nan kè m wi baba, nan kè m. Monchè, pandan lide a monte sou kè m nan, se kè Bondye ap ranje bagay yo an se sans. Yon lè pandan m al preche yon kote ki rele Koridon, lòt bò Prendèmang, lòt bò, ou konprann, Bonal. Epi pastè a vin jwenn mwen. Li di m, sèvitè, ou konn Bondye di m yon pawòl? M di, sa Bondye di w, sèvitè? Li di m, Bondye di m se pou m fè wout la avèk Edit. M di, ah! Se vre? Li di m, se Bondye di m sa. M vin kote w, m vin di w sa pou m wè sa w di nan sa. Gen Bondye tande. San m pa bezwen al pi lwen avè w, misye di m sèvitè, ou konnen se sèvitè Bondye nou ye, nou pa nan pale anpil, nou pa nan pran tan, nou pa nan trennen pye. Lè w antre, ou fè yon jan pou w al akonpaye m epi pou m al fiyanse. M fiyanse misye dèryè simetyè Kafou zòn Lagrenad. Fiyanse misye epi nou tou bay dat misye marye nan mwad out. Moun yo marye wi. Dam nan madan pastè aktyèlman yo gen 4 pitit. Yo pran m kòm yon gran paran. Yo pran m kòm yon gran paran. Lè ti dam nan fè yon erè epi pastè di sèvitè pale di tande paske m remake li manke sousi pou timoun yo pale l tande sèvitè. Epi m al kote Edith m di Edith ah pastè ap pote m plent wi tande leve men w ak timoun yo paske li di w li remake nan ou yon sètèn neglijans li di wi papa m ap eseye leve pye m ap oh se moun. Alò ou konnen Edith vin yon gran vre la tou paske l marye ak yon pastè ou konprann. Pastè a gen toupè li, machin li. Gon jou swa pandan m lakay la m tande yon machin pake devan lakay la m gade m wè mesye dam yo vin pase nwit avè m. Pake machin yo, pitit yo, blayi. Ah ala bèl bagay nan Bondye. E gon lè Edith ap pran pòz madan pastè li, ou konprann? Paske gon lè la fò Pandan Edith ap pran pòz madan pastè li, Edith al legliz, al nan yon legliz Nazareyen, epi l al chita devan, nan ran madan pastè, nan ran gran prela. Epi, tout tan m ap pede gade l mal kote l chita. Epi, lè legliz la gen, m di Edith, kote w t al chita la a? An, se ran w ap chache ran, ou pa sonje kote Bondye te pran w? Mwen ta pral rale w la wi mwen menm. machè malveyan vin kote m. Yo di m konsa, frè w la ap mouri wi, tande. Frè w la ap mouri. E li pa gen rechap pou li, l ap mouri. E jan nèg la di m sa, se yon bagay si. M met rad sou mwen, m al kot frè m nan. M di frè m nan, monchè, w nan yon gwo lit, papa. Li di, atelò, nèg yo dèyè m vre wi. M di, ou pa ta ka remèt Jezi batay la? Li di, m p ap fè lach sa a. Nèg yo se nèg a pye, mwen m se nèg vwati. Lè yo konnen m la, m gentan lwen. M p ap fè lach devan nèg yo. Monchè, finalman, nan pa fè lach la, nèg yo met do l atè. Frè m nan mouri. Frè m nan mouri pandan m sot preche yon revèy nan Fontamara 43. E pandan m al nan stasyon Gonayiv, epi m tande y ap pale de lamò a. Yo pa konn si se frè m, yo pa konn si se gran frè m, yo pale anpil de lamò a nan bis la. Epi m bese tèt mwen, m ap tande, m ap tande, m tande sa tout moun di. M tande kòmantè yo fè. M ap reflechi, se vrè, monchè, lè w nonm pa gen Bondye, ou pa konn ki lansèt k ap antre nan kou w. Li nesesè pou w ta gen Bondye, e w ta di mechan, e pa vre. Men frè m nan pa ka di sa vre. E yo lanse frè m nan, li mouri. M t ap gade frè m nan enstale nan yon sal datant de yon lòj. Yon nèg bwi, yon nèg skandal. Men anfème nan kat mòso planch. Yon aprè midi. Kot lajan yo? Li gon lannsè, li gon kanntè, mezon dafè, lajan. Lè misye mouri, kay li pran dife. Tout byen l yo ale. Frè m nan ale. Mes bien-aimés, nous avons besoin d'un trésor durable. Yon trezò, nou ka mache avè l, e kote nou fè, nou ka fè avè l. E se la le trésor réel, pa vre? Le trésor réel. Enben, frè m nan ale. Pitit li dispèse. Li gen yon pitit li pran 3 mwa prizon. Yo bat li nan prizon an. Yon lè pandan m Pòtoprens, mwen, misye parèt sou mwen. Misye di, tonton, tèlman yo bat mwen nan prizon an, tout dan nan bouch mwen sekwe. Men frè m nan vrèman, li te gen anpil posiblite, men malerezman, il n'avait pas Christ, le laissez-passer. Se Kris ki lese pase. Petèt ou menm ou ka pa imajine oubyen ou ka pa valorize la valè ki nan men. Paske ou pa fè otan de sakrifis e pou kenbe sa. Gen pami nou ki bay plis valè a dyòb li ke Bondye l. Gen pami nou ki sanse tèlman gen kontak a dyòb li, pou li se dyòb li ki Bondye l. Ou konnen gen pami nou otorite, kòman m ta di sa, otorite travay la gen sou nou, Bondye pa genyen l? Ou pa ta panse sa? Gen nan nou pouvwa ke patwon travay la oubyen bòs travay la gen sou nou, Bondye pa genyen l. Gen nan nou ki eseye kenbe kontak a travay nou. Nou konn legliz la la, travay nou konn kote nou ye, li ka rele nou nenpòt ki lè. Ou pa konn tande selilè fòn sonnen nan asanble a, ou poko tande sa? Ou poko tande vi. An nou di beni swa Letènèl. An nou di Jezi vivan. An nou di Jezi reyèl. An nou di Jezi reyèl. An nou di Jezi kapab. An nou di Jezi kapab. An nou kanpe sou pye nou pou nou li pasaj sa a. Se Estè chapitre 5. Estè chapitre 5. M ap li pasaj sa a. Le troisième jour, Esther mit ses vêtements royaux. Pou leson ke w aprann nou atravè les Saintes Écritures, atravè lavi, atravè nos relations, Seigneur, relations individuelles, relations collectives, Seigneur, w aprann nou anpil bagay. Men il arrive que nou pa gen memwa, nou bliye si fasil. Paske nou gen des éléments, nou gen des événements ki pase autour de nou, ki ta ka kite pou nou des leçons à apprendre. E nou ta ka des élèves instruits à l'école du maître. Men malerezman, nous n'avons pas de mémoire. Nou ka di, Nou bliye w si fasil. Seyè, fè nou gras. Nou de ti grenn k ap tande pawòl, kòm nou pa des religieux, des habitués à l'église, men des hommes et des femmes à la recherche de la vérité. Se ta vizyon nou sa, se ta pwennvi nou sa. Nou konnen gen anpil ki fè yon pwofesyon de marcher à l'église, men sa pa regle anyen. Yo toujou menmman parèyman. Men nou mande w tanpri, de ti grenn sa ki vle fè efò, ba yo men e mete yo sur le rivage pou yo sòti dans l'océan de la vie. Se lapriyè n adrese devan w, au nom et par les mérites infinis de Jésus, lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Merci. Lapè Bondye avè w. Nou kapab remake sa sa vle di. Sa sa vle di lè yon moun reponn prezan e nan non l, nan plas li. Nou gen yon boulvès pami nou, le pli souvan, se ke chak moun prese, chak moun ap kouri. E sepandan, kouri prese pa regle anyen. Gen moun ki kouri prese, men li pa menm konn kote l prale. Ou konn ap kondi yon machin, ou wè yon lòt kavale double w, epi la l ap pake. Ou mande poukisa misye prese konsa, kote l prale? Li kwaze w, fwap! Epi li chit. Misye ta tann ou pase, li pa ta bezwen ap fè tout bagay sa. E yo toujou di an matyè de sajès, moun k ap prese a pa pral okenn kote. E lè polisye yo rankontre moun k ap fè speed, li konn fè yo fè yon ti kanpe pou kèlke tan. Epi aprè sa, e tou depan de karaktè polisye a, tou depan de nivo metriz li tou, e li konn di w mèt ale. Ou konprann? Paske gen anpil nan nou ki prese. E depi lekòl y aprann nou ke rien ne sert de courir. Si lekòl y aprann nou sa, lekòl de la vie, men a lekòl, a lekòl de Dieu, konbyen plis? Gen nan nou ki tèlman prese, nou double moun, nou pile moun, nou tèlman ap kouri, nou pa gen tan menm pou n ekskize moun nou pile a. Tèlman nou prese. E sepandan, lè w ap swiv la méthode de Dieu, li pa t osi pridan pou n ap pede kouri konsa. Paske gen de moun ou konn, ou te wè l lè l ap kouri a, a vitès l ap kouri, epi lè w rive ou wè se la l kanpe. Ou di, men poukisa l t ap pede kouri konsa, en? Poukisa l t ap pede fè tout eksè de zèl, kouri, e janbe moun, sesi laba, epi gade li. Monchè, m te gen yon gran frè m, yon gran frè m, pitit papa m, nèg konesans, nèg prepare, nèg fò. Men nèg, lè lide l di l, li chante yon ti chan levanjil. Men l pa nan kòkòda a Bondye. Misye te fè yon mezon dafè, misye fè yon mezon dafè, e plàn. Misye gen gwo posiblite materyèl. Nèg konesans, misye fè pwosè a yon blan, l genyen blan an. Nèg lajan. Men misye ap gade levanjil kòm yon ryen. Se bò lakay li m toujou pase, m al legliz. Gen lè l pa menm bezwen m menm, l ap pede rele m. M pral wout m sou vye wout legliz mwen, m prale nan tout vye wout mwen, m ap mache. E te la, te la! Li pa menm bezwen m. Men poutèt men misye plen, li gen posiblite an abondans, l awogan, e li wo. Nèg sa achte yon antèn televizyon nan katye bò lakay li. Fò ta di genlè se yon stasyon radyo li fè, tèlman antèn ekstravagan. Men misye pa ka konprann anyen de levanjil. Men nan posiblite materyèl misye genyen an tou, misye gen yon mank de respè. Li gen yon mank de respè pou les gens autour de lui. Li pale avèk awogans, li vekse moun, li antre nan vi prive moun, li joure moun an piblik, li fè tou sa l vle paske men l plen. Gen de lè m konn nan atelye m ap travay epi misye voye yon demachè vin rele m. L al rele telò pou mwen, al rele, alò se gran frè m, ou konprann? M gen yon respè parantal pou li, voye rele telò pou li. Epi lè m pa parèt, m di m telò, se pa frè w la k rele w la non, se òm dafè a k rele w. M gen kèk zouti la m ap vann, ou mache ak kòb ou. Se pa frè w ki rele w non, se òm dafè. Monchè vrèman, frè m sa a, bon, se yon frè m ta renmen pou l ta la jodi a, men malerezman, il est parti lontan. Frè m sa a, misye tèlman awogan, e les gens du quartier se complotaient contre lui. E nèg yo met tèt ansanm, ou konn lè mechan met tèt ansanm pou regle yon bagay, menm si yo pa byen vre. Menm si se yon amitye an aparans, men gon bagay yo vle regle. E yo fon kò nan katye a pou met do misye atè. Misye pa gen Bondye, li gen lajan vre, li pa gen Bondye. M jwenn anpil nan nou ki legliz, men nou manke konprann enpòtans de Dieu dans ta vie, dans votre vie. Lè paran nou gen 10 kòb epi n ap flechi devan l paske l gen 10 kòb, kòmsi li menm li pran nou kòm en ryen epi nou konnen nou se en ryen tou. E pa vre monchè. Li gen lajan, ou menm ou gen Bondye. E lè nou rive nan kafou a, kafou yo rele a la croisée des chemins an, ya konn kiyès ki te gen yon bagay reyèl. Paske lajan pa reyèl non. Lajan, renome, gwosè, konesans, yo yonn pa reyèl, paske yo konn pouse zèl. Yo pouse zèl y al kite mèt yo wi. Lajan, gwosè, konesans, renome, pouvwa, otorite, yo tout pouse zèl. Flach! Monchè frè m nan vre, yo rive nan yon degre yo pral met do misye atè. Yo voye yon de bipè vibre. Y ap chache w paske w se yon pyès. E Bondye pa gen tout pouvwa sa sou ou. E tandi ke patwon an, li jwenn ou tou pare. Patwon an, kisa k fè l fou pou ou konsa? Paske w gen konesans, ou gen kapasite, ou gen valè, ou gen konesans. Se pa menm ou menm li fou dèyè w la non. Li fou dèyè valè, dèyè randman. Ou konn pral lage travay, li di w ret fè dòb chif. Paske l ap bezwen w. Paske sante a la, paske souf la la. E tandi ke Bondye pa gen tout otorite sa sou nou. Yon Bondye k travay tankou bèf boure. Yon Bondye tout jounen l ap travay. Deklase non, ret non, retire non la, mete non la, retire non la, mete non la. Al reprezante pou ou nan de reyinyon kote y ap diskite lavi ou. Epi Bondye ap deplase de zanj pwisan. Al nan reyinyon an. Al kanpe lè yo site non entèl pou l reponn prezan. Epi yo santi son fòs ki reponn la. M t ap li yon pasaj nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik 32, 33, 34, pandan m t ap li. Epi m ap gade apre tout bèl bagay Ezekyas fin fè, repare la maison de Dieu. Epi Ezekyas e rasanble lè Levit, rasanble lè sakrifikatè pou pirifye le temple, pou pirifye la maison de Dieu. E pandan Ezekyas ap fè gwòsè travay sa a, Ezekyas pwòp. Ezekyas reyini lèzòm e l di l pral fete yon fèt an lonè de Letènèl pou tout moun apòte lè ofrann e lè dim volontè. Yo di pèp la pote bagay, tèlman pèp la pote bagay, gen twòp, gen an abondans. Epi nan moman sa a, Ezekyas kanpe devan Bondye pwòp konsa, epi Sancherib pèdi kwazandye l, l al mande yon nèg konsa batay. Yon nèg k ap ranje afè l a Bondye, epi gad ki moun w al mande batay. Tande, pandan m ap benyen talè a, e m gon bagay ki vin nan tèt epi m ri. Ou konn sa m ri a? M ri nan dwati avèk Bondye. Epi pou mechan ranje kò l l ap ensilte w. Ou tande? Nan dwati, alò m pa di dwati oubyen nan relasyon oubyen nan entegrite oubyen nan fidelite oubyen nan soumisyon w avèk Dye, epi pou se lè sa pou moun chwazi pou l ap anmède w. Gade, gen yon tèt a tèt ou gen ak Bondye, epi se lè sa yon moun chwazi pou rann ou lavi enposib. Ou konn ki moun k ap ba l repons lan? Gade, lè m ap li pasaj la, e Sancherib, e m mande kiyès k ka delivre pèp sa anba men m? Epi yon nèg ki te fin repare mezon Bondye. Yon nèg ki mete mas nan idòl, kraze lè wo lye. Yon nèg k ap fè yon gwo travay konsa, pou se li ou chwazi pou anmède. Oh! Gade, Sancherib voye de gwo mesaj. Li voye yon premye mesaj bay pèp la. Li di pèp la, pa koute Ezekyas, k ap vin pase nou lòd pou nou kwè nan Bondye, epi de vin kwè nan Bondye, paske nou pa gen moun k ka delivre nou anba men m. E sa Sancherib di. Li voye yon dezyèm mesaj bay Ezekyas menm. Ezekyas rele de sijè, de gad de kò ki avè l, li di yo, Mesye, avèk nou, c'est la main de Dieu. Avec eux, ce sont les bras de chair. Ou wè konfyans li. Epi Sancherib ap mache vini pou l vin kraze brize. Epi Letènèl ap obsève dosye a. Ala bèl bagay lè moun nan men Bondye. Ou gon pàn Bondye, tande. Gen pami nou ki gen pàn Bondye. Se sa k fè nou tranble, kè n sote, kè n kase, nou gon pàn Bondye. Olye ou ta mache jene, lapriyè, fè vèy de nwi, ou wè si w ka ranje bagay la Bondye, pou wè si pàn Bondye a ka leve. Imedyatman pàn Bondye a fin leve, ou mèt di ènmi an li mèt avanse. E a vitès ke l vle. Paske lè m ap gade pasaj la, Sanchérib reyini tous les vaillants pou avanse kont Ézéchias avec le peuple de Juda et le peuple d'Israël, peuple de Jérusalem. Letènèl sèlman kòmande yon grenn zanj ki blayi tous les vaillants de Sanchérib, san Ézéchias pa voye menm yon wòch. E lè ou gade ou wè des vaillants, des hommes de guerre, des hommes ki gen kapasite de tire lepe, yo blayi atè an kadav, an mò. Sanchérib tonbe nan wont, e l vire dans la honte. E Ézéchias venkè. Men sa sa vle di lè moun ranje afè l a Bondye. Men sa sa vle di lè moun repare la route de Dieu. Ou gon pàn Bondye ki yon fwa k fè vye rèv sa yo. Ou gon pàn Bondye. E pàn Bondye a kote l soti? Li soti le fèt ke gen moun ou pran kòm zanmi se pa Bondye k ba ou l. Ou konnen nan relasyon, nan chache zanmi, nan ramase fatra, ou zanmi avèk de moun ki kòm yon entèmedyè ant ou menm e dyab la. Paske gen moun ki nan kòlèt, se pa Bondye k ba ou l. Kote w jwenn li? Ki yon fè ap mache a entèl? Gen moun menm adrès ou li pa t dwe konnen. Ou pa t konn sa? Gen moun, li pa gen dwa pou telefòn lakay ou te sone pou se li k rele. Sa nimewo telefòn w ap fè nan men l? Men nan mache ranmase yo, n ap travay menm kote, nou ret sou katye. Hein? M ta renmen w konprann yon bagay nan Bondye aswè a. Gen moun ki tèlman presye pou Bondye, Bondye jalou pou li. Ou konn sa k rele jalouzi? Nou konn sa k rele jalouzi, mesye dam? La jalousie de l'homme et de la femme. Ou konn lè mesye a jalou madanm ni, li pa fè madanm ni konfyans menm a frè l. Ou konn sa k rele jalouzi? E m ta di w gon jan w presye pou Bondye, gen moun Bondye pa vle w mache avè l. E sa m ap di a, e pa mwen menm k ap di l nan sans eksè de langaj. Ou konn lè predikatè ap preche, lè pawòl ap vini, li gon eksè langaj, li di tout bagay, voye pawòl. Non, sa li nan Bib. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, le vèsè 35, w ap konprann sa m ap di a. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, le vèsè 35 a kontinye, ou pral wè la manifestation de la jalousie de Dieu à l'endroit de son serviteur. E yon jalouzi vyolant. Pandan w ap wè l, ouvri Bib ou devan w pou w wè dega Bondye nan 2 Kwonik.